Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè ke ou menm wap gade videyo sa. Bon, jodi an, mwen pa vin prezante nou pwojè mizik mwen ni videyo, men mwen vin fè nou wè yon bagay ke kategorikman kap detwi jenès ayisyèn nan, pli presizeman tout sa kap viv an Ayiti yo. Jounen jodi an la, ekskize m si n kapab wè kijan m ap pale, men se paske mwen wè de jou an jou nou menm n ap plonje dan lamizè. Kisa m vle di pa la? M ap trè brèf, m ap kouri rantre. Men anvan m antre, ban m salye chaken de nou k ap gade la videyo an, e chak grenn sipè fan nou genyen sou paj Dany Music lan k ap swiv nou. E paske la nou manke yon ti bagay tou piti pou nou pase a 2000 moun sou paj la. E sou chanèl YouTube lan tou, yon gran respè avèk fanatik yo ki kontinye ap abòne epi pataje videyo nou yo pou nou avanse. Brèf, m panse ke n ap eseye konprann mwen. Mèsi bokou. Pou m kontinye de mesaj ke m vle fè pase a, e se si tout jèn, tout jenès k ap gade m, tout ayisyen k ap gade m la, jenès ayisyèn k ap gade m la nan moman an, ou menm k ap gade videyo sa, pataje l pou nou eradike sistèm edikasyon sa a nèg yo ap ba nou an, ke l pa bon. Sistèm edikatif sa. Tande. Kòman w pral fè konprann antanke jèn w ap viv nan peyi w, ou lekòl, ou mèt ou fin brile etap primè yo, epi pou nan segondè, si w genyen 17 an, si w gen 16 an, si w gen 18 an osi. Kòm nou konnen l deja an Ayiti, li difisil pou nou, majorite a li minim, pou nou rankontre yon jèn k ap tèmine etid li a laj de 18 an. Pafwa sa konn, bon, majorite a l minim. Brèf, kòman w pral fè konprann nou genyen yon kominote n ap grandi, Menm pwofesè lekòl nou yo ansenye nou, si nou lekòl, sètadi nou pa genyen dwa pou nou use mind nou pou nou travay. Sèlman yo di w fokis la sou edikasyon, toujou travay, etidye, wi, se bon. Nou konnen si nou pa edike gen yon bagay nou p ap kapab genyen pou nou fè, nou p ap ka fè. Men lè w di konsa ke si m al travay pandan yon nan yon wikenn, si m gentan fè sa m sipoze fè deja pou lekòl mwen, si m chwazi travay yon samdi pou m fè 50 goud met nan pòch mwen, gen posiblite a pou m fè l, ou di non m pa kapab. Paske si moun, kòmsi kategori moun ki pran inisyativ sa se moun kòmsi defavorize, se moun ki pòv. Sètadi yo mete nou, yo mete yon mit nan tèt nou n ap grandi. Sa ki vin rann de jou an jou, wè de jou an jou sosyete nou an ap plonje dan la povrete paske jan y ap aprann nou an l pa bon. Kòman w fè konnen si m lekòl m pa kapab al aprann yon kou patikilye? Kòman w fè si m lekòl m pa ka al fè yon jounen mason? Kòman fè si m lekòl m pa ka gen yon biznis pou m vann chak samdi omwen kòmsi met se yon 2 samdi nan mwa a m al vann nan mache a m gen yon pwodui m ap prezante? Non! Paske m pa ka fè l paske mwen lekòl. Kisa sa t ap koute m pandan m lekòl yon aprèmidi, lè m sot lekòl, m pa ka pase aprè devwa mwen oudimwens tou m sakrifye tan m paske fòk nou sakrifye vi nou nan tan nou nan vi sa paske li egziste pou nou avanse pi devan. Kòmsi m pa ka al kote yon frè m oubyen k ap fè ebenis oubyen ki fè soudi oudimwens tou pou m kanpe pou m swiv pandan yon dezèdtan ou inèdtan. Yo di non ou pa kapab paske si w fè l ou p ap aprann, ou p ap ka. Jounen jodi a kote n ap plonje dan lamizè se youn nan pi gwo pi gwo erè ke nou menm kominote nou an fè, leta nou ofri nou, pwofesè nou yo ofri nou jiska mentnan ki fè n ap plonje dan lamizè. Mwen di non ansanm avèk jan de edikasyon sa. Si m lekòl wi, fò m fè devwa, fò m fè tout bagay mwen. Men pouki m pa ka, pouki m pa ka aprann yon metye? Pouki m pa ka kanpe m ap gade pou frè m nan ap di m fè sa pandan inèdtan, pou frè m nan ap di m fè sa pandan dezèdtan, pou m aprann te bon goyin, pou m ap, m ap grandi, m ap use mind mwen. Aprè si m vle fè yon pwofesyonèl nan sa frè m nan ap fè a, m gen dwa ale m al etidye l. Ou konprann? Men pandan m lekòl la tou, m nan lekòl la tou, m ka grandi avèk yon konesans anplis. Non, depi w fè l ann Ayiti, se yon pòv ou ye. Sètadi depi w fè l, w ap veye anwo, w ap veye anba, ou pa vle pou kamarad de klas ou a wè w, pou l pa gentan al gaye sa nan lekòl la. Lè w rive nan lekòl la menm, menm pwofesè yo ap mal regade w. Èske nou konprann? Mwen di non ansanm avèk jan de edikasyon sa. Se sa k fè, si n ap swiv byen, laprèv an imigran, mwen menm m ap viv Chili. Nan m di 60 oubyen 65 pousan moun, kòmsi jenès ayisyèn nan elit la ak Chili, kòmsi de moun de 18 an a 35 an ki la isit Chili. Se vre ke lang lan li pa sou nou vrèman. Men si anpil nan nou te moute a pwofesyon nou la, nou t ap fè anpil bagay wi. Si youn nan nou la, menm si se yon bagay se grann m t ap gade konsa pandan m te Ayiti, pandan m te lekòl, m te chwazi m pèdi yon dezèdtan, si m pa t ka al aprann, men si m gon yon chantye ki tou prè m, gon yon konpatriyòt, yon zanmi, ou konprann, ki la tou prè m nan yon aprèmidi, m kanpe m fè yon, m pèdi yon dezèdtan. Chak semèn, m gade yon bagay epi yon lè m fè yon ti pratik. Lè nou vin la omwen n t ap debouche nou pi byen toujou wi. Men pwofesè a di w non, ou pa kapab. Nou leve nan yon kominote, nan yon sosyete kote tout bagay nèt andikape. Si w met de barikad devan w, sa vle di pou pa avanse, pou pa al pi devan. Jounen jodi an la, mwen menm ki isit la nan yon peyi etranje, ki se Chili, se mwen ki wè kòman bagay yo ye. Se sa k fè ou menm jèn ayisyen k ap gade la, k ap gade m sou paj mwen an, grande salutation à chacun de nous. Tanpri, Gade, eradike ide sa a. Mit sa a y ap met nan tèt nou. Gade, pran rach, pran manchèt, gade, fann li pak an pak. Retire l. Wi, ou sipoze fokis sou lekòl. E pandansetan, nèg y ap ofri nou yon edikasyon, kèlkeswa sakrifis ou te fè, ou fini, lè w fini an. Bon, se kòman nou pral fè konprann si sou chak 100 moun ki tèmine etid klasik yo, ki aprann yon bagay, sou chak 100, se 3 grenn k ap travay, 4 grenn k ap travay, oubyen yon grenn k ap travay. E nan 4 grenn nan, 2 grenn sa k ap travay la, gen 3, 4 la, oubyen tout nèt pou m pa di, sakrifis yo fè pou yo antre kote yo antre a pou yo travay. Non! Sa pa bon, e pa vre! Sa yo met nan tèt ou an, se pa vre. Yo fè w konsantre tèt ou la sou yon sèl bagay, se etidye, se travay, se sesi, sela. Ou konprann? Pandansetan gen anpil lòt opòtinite ou te ka jwenn sou wout ou. Wi, gen Ayisyen ki fè l. Ou konprann? Moun ki chwazi yo dakò se pòv yo ye a yo fè l. Paske an Ayiti depi w tande w ap pou lekòl, ou tande w al fè yon jounen mason yon samdi, oubyen w al fè yon ti travay papa, se pòv ou ye wi. Se konsa yo trete w wi. Yon timoun lekòl epi pou l al travay. Nèg la gen 20, li gen 25 an, 26 an. Ou konprann, li gen 18 an. Sa vle di la a li pa ka al travay paske l lekòl. Sètadi li pa gen anyen, may li pa ka devlope nan anyen. Men jiskilè n ap sispann nan sistèm edikasyon sa? Sistèm edikasyon sa, kilè n ap sispann ladan l? Kilè n ap sispann bouche je jenès ayisyèn nan avè l ki rann n ap plonje, n grandi avè l, nou itilize l? Konprann? So mwen menm, m te toujou ap panse de sa, jodi a la m panse ke nou tande sa m di nou an, tanpri, tanpri, fokis sou lekòl nou vrèman, men an nou pa kontinye ansanm avèk ide sa a, ideyoloji kote nèg la ap di w, monchè, si w lekòl ou pa ka travay la, ou pa ka ka pran yon jou omwen si w gen yon moun ki pwòch ou mesye. Konprann? Kòmsi m, si m, si m gen yon ti kòb, yon mwayen nan men m, paran m konn ap ban mwen, si m sanble m fè yon ti biznis, konprann, m ap ofri zanmi m ale di sa a m pa ka fè l. Depi w fè l, pòv ou ye, ou pa ka lekòl, se nan, se, se lekòl ou pou rete la. Non! Ki bagay sa? Jounen jodi a la anpil nan nou soufri wi nan dyaspora. Anpil nan nou soufri wi. Pa rapò avèk bagay paske lè w rive ba gade ou nèt ou nèt jenès ayisyèn nan la k pati la bagay sa jenerasyon sa ou nèt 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 menm si w t aprann ou nèt sof ke ou t al lekòl ou etidye wi men afè gen yon ti eksperyans nan yon bagay pou deplase yon bagay ou pa kapab ou konprann. Ou pa gen, ou pa gen mwayen, ou pa gen manyè pou fè anyen menm. Ou pa gen manyè, ou pa, ou pa, paske lespri w pa devlope. Wi, wi, nou entèlijan, wi, men lè w ap, lè w nan reyalite a papa, ou wè, pa anyen menm non, ou net nan yon sans. Ou net nan yon sans. Sa ka rive ou la, ou fè ennan, ou fè dezan, ou fè simwa, ou ap aprann. Men lè w rive a gason m. Men, ti chilyen an la lè l leve, sa ou tande paske e konsa yo leve, yo leve fò, ou mèt te lekòl la fò travay. Fò travay, fò w aprann. Paske nan travay ki gen, ki gen siksè menm. Men jounen jodi an m di nou tanpri mesaj la kisa l ye? Eradike ide sa. Ideyoloji sa eradike l sètadi si w lekòl, ti jèn ou yo, nan kòb paran w ap ba ou a ou ka fè yon fason fè yon ti biznis avè l. Ou ka achte de twa ti bagay, ou fon fason ou vann. Ou ap ofri moun. Ou konprann? Se konsa. M panse ke se te mesaj mwen pou nou jodi an. M panse ke n ap aplike l, pataje l pou nou konnen ke afè y ap ba nou kaka poul pou manba a, nou p ap pran l. Tande mesaj la, aplike l epi pataje l. Se te zanmi w Dany Mizik, m renmen nou anpil, mèsi.